Retire koulin nan bò kou m non chèf la, kòmandan papa. Ou pa konn sa w ap di a. Ou pa konn sa w ap di a. Retire koulin bò kou w. Apa lwa pou kòmandan. Retire koulin bò kou w. Sèvi lwa tou, wi kòmandan. Ou sèvi lwa tou, kòmandan. Andeyo, se pa chwa m, se reyalite. Nan yon sosyete ki bliye. E vre wi. M ap koze a ti fanm nan. L ap fè ridikil. Li pa vle di m li renmen m. Wè si ti boul la pete pou li, li pa bon pou mwen avè l. M wè jan m ap manje gwav sa, konsa m santi m ta dechire woz la. M ta dechire l, m ta manje l. E vre, m ap travay pou papa w, papa w pa ka peye m. Renmen avè m. Lè papa w peye m, m a ba w kòb la pou w manje l non. Papa enbesil. Men lajè katye moun sa, 10 chen pa ka manje nan zòn nan. L ap gra, l ap manje, l ap gra, l ap manje. Li pa vle ban m yon lage. Men lajè katye moun sa. Ap de. Vòlò! Vòlò, m pa vòlò non. Ey, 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 pera, pera, silans. Silencio, silencio. Fanm mwen an ou pran, w al lakay li a, w al mande l maryaj la. Kote w pase w rive la? Ki fanm? W ap pale? W ap pale? Ban m di w kòmandan. W ap pale ou pa pale? Wouch. W ap pale ou pa pale? W ap pale? Kòmandan. W ap pale ou pa pale? Wè, ba w nan tèt. Men m pa pou sa bat mwen non, chèf. Fanm mwen an ki rele Rozann nan, m tande w al koze avè a, ki dwa w? Ki moun? W ap gentan konnen frè. Tire, tire, sa ka bon, sa ka bon la. Bon. M pa travay pou ou, m pa vòlò afè w. Hein kòmandan? An, eskize m, chèf. Sa m gen avè w? Desann koulin nan pou nou pale, si w ap pale avè m. Non, bay konsa. M pa vòlò. Fò bout tèt ou poko atè. Eben, koupe l, m pa pran m ap. Mwen se pa sa w ap pale avè m nan la m ap pale avè w non gason m. Sa m gen avè w? Mwen lojik m vle fè avè w la, la mwen vle di w konsa, fanm mwen an w al koze avè a ki dwa w genyen? Se sa m fout di w, e frè, se sa m ap pale avè w la wi. Monchè, ban m di w. M konnen kalolo a e sèl mwen ki gen dwa kalolo. Ban m di w kòmandan. E sèl mwen menm ki gen dwa kalolo. Majistra. Dayè mwen menm m ap travay pou m avèk, pou m travay di pou m avèk ti fanm sa m avè a la. Si w ap touye m, w ap touye m, m ap ba w verite a. Monchè, m t ap travay pou Pè Lolo. Ou mèt, lè fin mete l la. M t ap travay pou Pè Lolo. Kòmsi yon bagay m pa ka fè? Lè fin mete l la. M t ap travay pou Pè Lolo. Betize w ap betize m? Bon, m ap pale avè w epi w ale kou li. Èske, èske M pa gen non, chè, wouch. M pa gen non. Pa grate, pa grate. Pa grate, pa grate. Èske betize w ap betize avè m? Non, chèf la. Betize. Bon, chèf. Eh, moun, eh, moun, eh, moun, eh, moun. Ey, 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 kanpe la, kanpe la. Eh, chèf. Sèlman se silabi. Ton chèf. Sila pa m koupe tèt ou non. Ton chèf, ban m pale avè w, ton chèf, ok, ton chèf. Ou pa bezwen ban m ankò, ton chèf. Ton chèf, monchè m t ap travay pou Pè Lolo. M fè yon mwa travay li pa peye m. Nan m di, kòm li gen 2 pitit fi, si l pa vle peye m kòb mwen, m pral pran youn nan timoun yo. Ou pral pran youn nan ki timoun? Epi se Ozan Dirèk ou chwazi? Li pa ban m non l. Li pa ban m non l, chèf la. Èske se Ozan Dirèk ou chwazi? Kòmandan, li pa ban m non l. Ti kout la. E li k rele Lozann nan? Wi. Oh, eben. Eskize m, kòmandan. Ou wè ou konn sa w pral fè? Di wi, chèf la. Si w bezwen pou m pa koupe tèt. Wi, chèf la. Sa w ap fè pou mwen. Wi, chèf la. Pou mouda w. Wi, chèf la. Wi, pou mouda m frape l, mouda m, pou mouda m, chèf la. Ou wè kote ou wè ti fanm sa? Wi, chèf la. Koupe wout ba l pase. Sa vle di fò m mache ak koulin pou m koupe wout kounye a, chèf la? M pa konprann, chèf la, paske. Èske se kaka zòrèy ou gen ladan l? Ou di m koupe wout, m pa gen koulin, chèf la. Ok, pa ban m koulin nan, chèf la. Tout kote mwen m ap koupe wout la. De ki koulin m ap ba w la? Wi, chèf la. Ranje men w, ranje men w. Wi, chèf la. Ranje men w, ranje men w. Ranje men w. Bon, ou di m koupe, ou di m koupe wout, chèf la. Ou di m koupe wout, chèf la. Sa fè de, m ap ba w 10. 1, 2, 3. Chèf la. Ey, ey! Ou di m koupe wout, chèf la. Avanse, avanse byen. Wi, chèf la. Kanpe la byen, kanpe la. Kote m mete w la, kanpe la. Leve men w anlè. Wi, chèf la. Leve men sa, met men sa anlè. Sa talè, chèf la. Met men sa anlè. Ban m bon ti tan, chèf la. Wouch. Retire men w. Chèf la, wouch, chèf la. Konbyen m gentan ba w? 4. Sa fè konbyen? Wouch, chèf la, 6. Gade. Bon, m bay chèf la, chèf la, ban m di chèf la. M ap koupe tèt ou. M ba w verite, chèf la. M pa t konn non, chèf la. Sa fè 4. Sa fè konbyen? M pa t konn non, sa fè 7. M pa t konn non, non, chèf la. 7. Retire men w, retire men w. Retire men w. Sa fè konbyen? Sa fè 8, chèf la. Sa fè 6. 8, chèf la. Sa fè konbyen? Sa fè 9, chèf la. 7, 7, 7, 7, 7. Sa fè 7. Retire, retire men w. Sa fè konbyen? Sa fè 10, chèf la. 10, chèf la. 8, 8. Ebyen, chèf la, ou mèt kite 2 a pou. Ranje mouton, ranje, ay, ay, ay. Ranje mouton, se sa, m ap koupe tèt ou, wi. Wi, chèf la. Ti boul la k mete m la, chèf la. Ti boul la k mete talè. Wi, chèf la, ti boul la, sa fè 10, chèf la. Ti boul la k mete m la, chèf la. On ti boul, chèf la. 10, wi, chèf la. On ti boul, wi, chèf la. On ti boul, m di m gen nan kè m pou li, chèf la. Pase, chèf la. Kote w wè fanm sa, pa pase kote l. Ok, ok, chèf la. Ou tande? M tande w, m tande w. Apre, yo di fwote bouch ou atè tankou se poul k ap manje grenn mayi. Wi, chèf la, m tande w. Pa janm pase bò kote madanm ou ankò. M tande w, chèf la, m tande w. Enben, ok, m pa t konnen non. Fè m ba w. M pa t konnen, frè m. Ey, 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 kanpe, kanpe kote w te ye a. Kisa gwo kò chèf la? Ou voye m ale chèf la, m fin pran baton m chèf la. Hey, gad kote m touye. Kanpe la, gad kote m touye Silabi. E telefòn sa a? Pou pè Lolo, li ban m men l nan chaj pou li, chèf la, li pa gen kouran lakay li. Li di m men l nan chaj pou li. Sa se pa telefòn mennaj mwen an? M pa konnen non. Pè Lolo ki di m men l nan chaj pou li, limyè l la. Pè Lolo ki ba w men l nan chaj. Pè Lolo, Pè Lolo, Pè Lolo, Pè Lolo gen telefòn sa a? Li yon ti jan tris. Epi tou, li yon ti jan lwen, lwen, lwen. M pa konprann pa konprann menm. Tankou se yon moun ki gen yon pwoblèm k ap travèse l, epi l pa ka di nou sa. Bon, mwen menm tou, m wè papa m konsa, men, ou konnen papa m ki jan l ye deja. Papa m renmen konsa deja. Li ka ap panse ansanm avèk manman nou ki mouri an, paske ou konnen manman nou te bon anpil pou li. Sa se yon lòt bagay papa m gen. Papa m gon gwo pwoblèm k ap travèse l. E m santi pwoblèm sa pa gen solisyon. Anben bon, mwen menm m pa konnen, paske m wè papa te vin ansanm avè yon ti dam nan kay la la. Han. Depi an jan m te wè tifi sa, ou pa t wè m pa menm pale de sijè sa menm ansanm avèk papa m. Paske m konnen depi m al pale ansanm avèk li de sa, l ap voye m ale, li pa atrap mwen. Epi tou, mwen menm ansanm avèk li, nou deja pa gen bon lè. Ou kwè se ti dam sa ki fè papa w bon bagay? Oubyen, ou kwè se ansent ti dam nan ansent? Bon, kisa w ap vin di la? Bon, kòman ansent lan? Kòman kisa m ap di la, Rosemond? Ti dam nan se yon jèn timoun li ye, papa m menm si papa m granmoun li ka fè timoun wi. Ou pa konn gason yo mèt ap tranble sou baton yo pa konn fè timoun. Epi sa dwe ba papa m pwoblèm? Se pa paske papa m konnen li ka okipe timoun ki fè li tay pran fanm mete nan kay la? Kounye a w t ap dakò papa m gen lòt pitit? Ah men se li menm ki vle, si li pa t vle gen lòt pitit, li pa t vle gen plis responsabilite sou do l. Èske li ta pral pran yon fanm vin ansanm avèk nan kay la la? Non, jamè. Pou papa m te pran yon fanm ki pa ka fè pitit, yon fanm tankou ki granmoun ki gen 50 an yo, lè sa m t ap dakò avè papa m. Kòman papa m fè? M gen pwoblèm a bagay sa, relasyon sa, m pa konn pou ou men mwen menm fò m kraze. Mwen menm, m p ap antre nan afè a granmoun papa paske papa m ou mèt pale ansanm avèk li, li p ap tande w. Deja y ap di konsa se timoun li ye, li menm se granmoun, li fè sa l vle. Mwen m pa gen anyen m pral di papa m nan bagay sa. Antouka, fò nou pale a papa nou pou nou konnen kisa k ap travèse. Ou menm ou mèt pale, men mwen menm m p ap pale. Ti machin o, m pa ret lakay pè Lolo, travay m ap travay avè l bòs la. Sa w wè m di w la bòs la, swa w kwè m kwè m, swa w touye m touye m. Tale, banm pale yon bagay. Wè telefòn sa a? Wè telefòn sa a anvan m t achte l gason. M pa konn sa w t achte l. Tande, tande, m vann bag manman m. M vann maten. Manman m te gen yon ti kochon sere. Bagay m pa konn ki bò l te fè kòb sa l achte ti kochon an. M vann ti kochon an. Manman m te achte yon seri de ti poul pou mwen. M vann ti poul yo. Pou m fè 10 000 goud ayisyen. Pou m achte telefòn sa. Ebyen chèf la ban m di w. Malgre sa, m dwe sou li toujou. E ban m di w chèf la. Malgre sa, m fè ti fanm nan kado l, papa l pa konnen. Sa vle di se yon telefòn sekrè nou, pou mwen avè l pou nou pale an soudin. Men chèf la ban m di w, paske m pa vle. Kounya la pou fè m konnen w pran telefòn nan, pou w di m papa m, yon zòt ki se pè Lolo ba w chaje pou li. Kot chajè a? Ebyen, chèf la, ban m di w. Ban m chajè a. M wè w gen koulin m ap pale. Ban m chajè a. M wè w gen koulin. Ban m chajè a. E Yozland ki te prete m ni wi. Ay, ban m chajè a. Non, m pa di w men verite a, Yozland ki te prete m ni. Paske m wè w gen koulin m ap depale, m ap depale. Pa di m anyen. M pa bezwen ni de, ni twa pawòl. Ban m chajè a. Yozland ki te prete m ni chèf. Ban m chajè a. Ban m chajè a. Ban m chajè a, sila, ban m chajè a. Fè m ba w, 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 vòlè, chat. Miyad ou di m la? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm Silabi, n ap kwaze. Tenten mesye. Ah, mesye, yo zòt gentan ri Silabi sou mwen la, m pa konnen. M mouri. Chet! Yo zòt a Silabi renmen. Si yo pa t renmen, kòman telefòn yo t fè nan men Silabi? Bon mezanmi, jan m di konsa pou m al tann li kote nou konn rankontre a, m ale m pa wè l. M panse ke pandan m te nan wout la la, m te ka rankontre ansanm avèk li. Ankò m pa wè James. Bon mezanmi, kisa James fè m la mesye? Se pa James blo m? Tèt chaje.